Hello mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou, jan ke nou ka gade sou tit videyo a la. Mwen vin pataje kèlke krèm ansanm avèk nou ke nou kapab dekore gato. Mwen ap tou pwofite di tout abòne mwen yo mèsi pou pataj yo, pou like yo, pou kòmantè yo, e anplis tou pou abòne yo. Videyo mwen jodi a se yon fanatik, e pa yon fanatik non, alò plizyè fanatik ki mande mwen e ki poze mwen kesyon sa yo mwen vin reponn. Ann ale. Zanmi sa di, Bonjou, mwen felisite w pou travay ou yo. Sa m ta renmen, se ke ou pa prezante tout engredyan w yo, spesyalman krèm ou itilize pou glasaj la. Mwen t ap renmen konnen ki jan n rele. Ok mes amours. E dezyèm zanmi sa ekri m pou li di m konsa. Bonswa Mia, mwen fèk tonbe sou paj ou a. Silvouplè, èske ou ka ekri non pwodwi w yo an kreyòl pou elèv ou? Paske se Ayiti m ap viv nan pwodwi krèm gato a. E lòt zanmi sa te ekri m pou li te di m konsa. Salut, kijan w ye wi? Ki jan de krèm, èske se krèm nou konn achte nan makèt pou nou bwè a? Ebyen se kesyon sa yo mwen vini reponn pou tout fanatik mwen yo ki gen dout sou krèm mwen itilize yo. Premye krèm sa timoun, pou moun ki te di m li ap viv Ayiti an, mwen pa konnen si genyen l. Paske mwen pa konn sèvi ansanm avèk li, men anpil bagay sòti Etazini pou ale Ayiti, nou ka konsilte nan makèt yo, m panse ke nou kapab jwenn li. Men mwen pa tèlman fin renmen l, paske mwen te achte yon bwat, mwen itilize youn ladan l, mwen te wè li pa t gen bon gou. E mwen poko fè gato avè l. Pou zanmi ki te di konsa, li, mwen pa moutre pwodui mwen yo, mwen pa ekri non yo e pou mwen ekri non yo an kreyòl, nan lang pa yo an. Mwen gen krèm sa, se avè l mwen toujou fè gato e mwen toujou moutre nou l. Li se yon krèm ki trè peze anpil e anplis tou, ou pa ka fè nenpòt gato maryaj ansanm avèk li. E si ou gen yon kliyan ki pa renmen bagay ki dous, ou pa menm bezwen itilize l paske li vrèman dous anpil. Li dous anpil. Se avè l, se yon vanil e gen plizyè tip ladan l. Ok! Nou ka konsilte gato mwen yo ke nou ap wè se avèk li pafwa mwen konn fè gato. Mwen genyen sa ki se yon chantilly, ok. Nou kapab itilize li. Mwen menm mwen poko itilize li, men byento mwen gen pou m sèvi avè l. Lè w ap sèvi avè l, w ap mete li nan frijidè oubyen nan yon frizè, w ap kite li pou li glase. Ok, se pa pou li twò twò glase tankou pou l fè glas, men w ap kite li byen jele epi w ap bat li nan yon batez. Ok. Se konsa tou nou genyen mak sa tou, se toujou menm krèm yo, men yo chak gen yon gou diferan. Ou menm ki ap fè gato pou vann, ou sipoze konsilte yo e pou konnen kisa ki pi bon. Se toujou menm pwosesis ansanm avèk lòt lan, w ap mete li byen jele, byen, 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 byen glase epi pou kapab bat li. Lè w ap bat li, w ap kòmanse bat li nan yon velosidad ki piti, apre sa w ap moute li. Nan pwen krèm nan ap bon an se lè ke ou mete yon kiyè ladann epi ou kenbe l li pap tonbe. Ou pandje kiyè a tèt anba. Nou genyen sa ki se yon sik ti tato nou itilize lakay nou anpil. Se avè l mwen sèvi deja. Fanatik mwen yo si nou gade videyo n ap wè mwen sèvi avè l e mwen moutre l. Jan ke nou konn abitye fè l se pran l nou kapab mete yon ti lèt ladann, nou mete bè avan nou byen bat bè a epi nou ajoute l ti kal pa ti kal, nou mete ti esans, nou byen bat li epi pou nou kapab jwenn krèm nou an. Men mes amours, li dous anpil, anpil, anpil. Pou moun ki konnen sik ti tato, yo vrèman dous, depi se bagay ki gen rapò ak gato, yo dous. Se sa k fè mwen pa tèlman itilize yo. Mwen genyen sik sa tou, mwen souvan itilize l pou kokiyòl lè ke mwen fin fè kokiyòl, men li menm lè mwen ap fè krèm gato ansanm avè l, mwen itilize li avèk ze. Mwen pran ze a, mwen kase l, mwen pran pati blan, epi mwen mete l nan yon batez, mwen bat li. Mwen ka mete bon ti sitwon, lòt bagay ladan l. Timoun, pa enkyete nou si nou tande bri, se timoun yo ki ap fè bri, e m te pwomèt fanatik yo mwen ap vini a videyo a 8 è di swa pou li, pou nou, lè a deja ap mache, il faut que mwen fè videyo a. Ann ale, sa se yon lòt krèm mwen itilize tou, ok. Nou ap wè po sa mwen mete bò kote la, se sa mwen te moutre nou avan, mwen te fè kaptoul la, mwen mete l pou nou. Epi tou, pou mwen moutre nou trè byen ke mwen konn itilize li deja nan lòt gato mwen yo. Mwen gen krèm sa yo ki dèyè a. Mwen itilize sa. Krèm sa, mwen sèvi ansanm avè l deja. Mwen tèlman sèvi avè l, mwen mete li sou chanèl la e mwen fè videyo apa kijan pou nou fè dekorasyon ansanm avè l. Mes amours, m espere mwen pa jwenn kòmantè sa yo ankò avèk videyo sa. E videyo sa yo, sa fè mwen pa itilize krèm yo la, se paske mwen pa fè gato, mwen pa oblije itilize yo. Men m ap mete link ke mwen itilize yo a nan deskripsyon videyo a. N ap jwenn link yo e nou kapab gade kijan ke yo ye. Sa li menm, ou kapab sèvi avè l pou nenpòt gato maryaj. Non plis, li pa dous, li pa yon krèm ki twò peze, paske lè gato a fen, ou mete yon krèm ki peze ladan l, li ka rann gato a kraze. Li trè lejè e anplis tou, li gen yon bon rezistans. Sèlman, li pa gen rezistans ak anpil chalè, ok? E ou gen avantaj ladan, ou kapab itilize li nan nenpòt biko ke ou vle. Li vrèman lejè, mwen konsidere nou kapab sèvi ansanm avèk li. Pou Ayiti, zanmi ki di m li Ayiti an, mwen vrèman dezole paske gen anpil bagay mwen pa fin konnen yo Ayiti. Ok, men ou menm ou kapab itilize sik ti tato, ou kapab chèche konnen krèm ki gen an Ayiti yo, paske chak peyi yo gen yon seri de krèm ki pwòp ak yo menm. E se konsa timoun, m espere nou satisfè, malgre gen anpil bri nan videyo a, m espere ke nou dakò e konprann tout sa ke mwen di nou yo. M ap toujou mete non yo nan videyo a pou ou, zanmi m ki te mande m pou mwen mete non pwodui yo, e m ap mete kantite yo osi. M ap kanpe videyo a la timoun paske gen twòp bri, mwen oblije fè li malgre tout bri sa yo, paske mwen te pwomèt fanatik yo se ak 8 è mwen ap ba yo l, men li deja ankò 6 è, fòk mwen gentan travay li pou m telechaje l e pou m poste li 8 è pou m kite l pou nou. Mwen renmen nou anpil, si ke ou te satisfè de videyo a, ou ka like, ou ka pataje l avèk yon zanmi w, fanmi w, epi abòne ou menm ki pral tonbe sou chanèl la pou la premyè fwa. Mwen kontan anpil, bizou, bizou, mwen renmen nou, mwah.